Men Ayiti Exchange, Ayiti Exchange. Men tenten! Legliz gen anpil moun dèyè l wi mezanmi. Si n koute sa k ap fèt la, retire men nan bouda nou. Pla pla pla. Men tenten! Gade epav! Mezanmi, gon bagay k ap pase Pòtoprens fò nou konnen l. Lè w fèk antre bò isit, yo rele w prètapòte. Lè yo voye w Ayiti, yo rele w depòte. Lè w fèk vin isi, yo rele w prètapòte. E lè yo voye w Ayiti, kòman yo rele w? Depòte. Si se pa tenten, retire men nan bouda nou, pa pla, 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 pla. Gad kouman yo epav. Mezanmi, m kontan wè nou tout ki la. Paske yo di m, gen anpil bon moun ki la. Ou wè fanm Okay, bon fanm, yo konn lave, yo konn pase, yo konn fè manje men, men, men. Yo lougawou tou wi. Fanm Jeremi, bon fanm. Y ap touye w a tonmtonm, yo konn lave, yo konn lave, yo konn lave, men! Men! E pa men! E pa nou k di sa non papa. Yo di m fanm nan Nouyòk pa gen pi bon fanm nan Nouyòk. E fanm fanm Nouyòk bon fanm. Wi, yo voye ti kòb la alè. Y ap okipe gason nan Ti kay jòn nan, ti kay jòn. Yo rele l ti kay jòn. Y ap okipe gason nan Nouyòk. Yo konn lave, fè akrilik, fè kaka, fè fo cheve. Men! Wa konn Gloria e panyòl, yo toujou gen yon bagay sou do yo, zong long, fè kaka, fè tenten. Konbyen malerèz ki la aswè a? Konbyen malerèz ki la? Konbyen malerèz? Konbyen malerèz ki la? M pa rele malerèz non mwen menm. Kòman w fè w pati a 18 ans, lè w tounen w bliye Ayiti? Kounya blan pa nan tenten kounya lèl depòtew li pase w nan aparèy la li fout pran anglè a anglè a ret isi. Lèm mande w sak pase. Epi w dim nap boule. Sak pase. Sak pase. E alò gon bagay kounya ou konnen e Nouyòk nou ye lè yon moun Nouyòk lè yo mande w sak pase ou paka di wap boule. Lè m di w sa k pase, n ap di n ap? N ap neje. E New York nou ye la. Sa k pase? N ap neje. Sa k pase? N ap neje. Yo di m jenn gason lè yo kite peyi Dayiti, lè yo rantre yo gon djèt nan tèt yo. Men menm m te konnen se yon stil, se pa yon stil li ye, se yon toke nèg la fè pou l pote bwòt nan New York. Amen. E? Rele anmwe! E? Rele anmwe! Men Ayiti.